Bonjou tout moun, bonjou. Kòman nou ye maten an? M espere tout moun trè byen. Nou byenvini pou yon lòt klas relasyon fanm avèk gason jodi an. M kontan wè nou tout, nou tout look vrèman bèl, nou vrèman bèl maten an. M espere ke nou anfòm. Bonjou Miss Fabella. M espere w anfòm jodi an. Ou bèl wi. Bonjou Miss Fabella. M espere w anfòm maten an. And jan fann Fab di an, ou vrèman bèl maten an. Ou vrèman bèl. Bonjou Miss Fabella. Ou vrèman bèl maten an wi, jan lòt de medam yo di an. Vrèman bèl. Mèsi tout moun, mèsi anpil tout moun. Jan nou konnen deja klas la se Nou gon ti tan ansanm, nou pa gen anpil tan ansanm, so kèlkeswa lè m ap fè klas lan, m toujou fè yon jan pou nou pase yon bon moman, pou kè tout moun kontan, pou tout moun satisfè. Jan nou konnen deja se yon grenn kesyon, so grenn kesyon ke m gen pou nou jodi an la, se kisa yon gason pè epi li renmen fè? Kisa yon gason pè epi li renmen fè? Kisa yon gason pè epi li renmen fè? M di kesyon an plizyè fwa paske m konnen nou gen dwa pa konprann jan mwen poze li an. So, fun fact. Bon, sa m panse yon gason pè epi li renmen fè, se bat madanm li. Ok, m panse ke yon gason pè, li renmen bat madanm li, but li pè pou fi an pa fè l yon bagay back. Pou fi an pa bat li oubyen fè l yon mechanste back nan sa l ap manje oubyen nenpòt bagay. M panse sa. Non. Malerezman se pa repons lan sa. Se pa repons sa m ap chache. Ok, but ou fè efò a, m apresye sa. Se pa repons sa m ap chache. Bella. Bon, sa m panse yon gason pè epi l renmen fè, se gon pitit deyò, ou konprann? Gon pitit deyò, e sa m panse, m pa konnen. M vrèman pa t prepare pou kesyon sa maten an. Dezole, se pa repons sa m bezwen. Sa a pa repons m bezwen an ditou, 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 ditou. But m apresye ke w fè gwo efò a pou w reponn li. Ok, kenbe la, ok? Fabs, my girl, m konnen. M konnen w gen repons lan pou mwen. Ki repons ou gen pou mwen la? Kisa yon gason pè epi l renmen fè? Bon, sa m panse ke yon gason pè epi li renmen fè, se twonpe madanm li. Se twonpe, gason, yo mèt ap twonpe madanm yo, yo kontan lè y ap twonpe madanm yo. But, kou fi an fè sa, li ta manke wè yon lòt gason, oubyen yon lòt gason wè fi an, ta manke pale avèk li, yo gen tout pwoblèm. Yo pè, yo pè pou yo pa pèdi moun nan, yo pè pou fi an pa al fè sa yo konn fè sou li an. So, se sa m panse yon gason renmen pè epi l renmen fè. Se twonpe madanm li oubyen twonpe mennaj li. That's my girl! Bravo, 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 bravo fam. Se sa k fè ou wè, menm si ou tande m ap pale, m renmen nou tout nan klas la. But Fab li menm li gon lanmou, li gon lanmou apa nan kè m paske li toujou fè kè m kontan. Nou fè kè m kontan wi medam. But Fab li menm toujou fè kè m 4 fwa kontan paske l toujou gen repons yo pou mwen. E kòmsi l konnen ki kesyon m pral poze, l toujou vin avèk repons yo pou mwen. Felisitasyon Fann Fab, m renmen sa, m renmen repons ou anpil, felisitasyon. Mèsi anpil Miss Fabella, m apresye sa. Mèsi. Pa gen pwoblèm, ou merite l, ou merite l cheri. Felisitasyon ankò. Yes medam, jan nou tande Fab di l lan, se twonpe. Se twonpe madanm ou oubyen mennaj yo. Ok gason an li renmen twonpe fi. Anpil gason renmen twonpe fanm. Yo renmen, yo avèk fanm nan, yo avèk lòt 5 deyò, yo avèk lòt 2 deyò. But kite fi a fè yon sèl ti mistake, li fè yon sèl ti erè. Yon sèl erè, yon sèl grenn jou, wi, li kouche yon lòt nèg, ki non yo ba li? Yo rele l bouzen, yo rele l pèlen. Non, li pa fè sans. Ok, menm jan fi an pa ka kouche yon lòt gason sou ou, ou pa sipoze kouche avèk yon lòt fi sou ga e e e e e e avèk yon lòt fi sou mennaj ou. Ou pa sipoze kouche avèk yon lòt fi sou madanm ou, paske si si kounye a lè w kouche yon lòt fanm, li fè l mal, ok, se si si lè l kouche yon lòt gason, eskize m, si lè l kouche yon lòt gason, menm yon ti, bon, menm ti tèt la sèlman, li pran nan yon lòt gason, Ou gen pwoblèm li fè w mal e kòmsi se se ou menm yo bay ti tèt lan. Se menm jan pou met lan tèt ou tou lè w al kouche a yon lòt fi se menm jan l fè fi an mal ok se pa kesyon oh m se gason m gen dwa kouche a plizyè fi non pa gen bagay konsa menm jan fi an respekte w l pa pral kouche a lòt gason se menm jan Pou ou menm gason pou respekte fi an, pou pa al kouche avèk lòt fi. Nou tande medam, pa pran bagay sa yo nan mennaj nou kap vin di oh se paske se gason m ye, m ka sesi, non, pa gen bagay konsa. M pa voye nou al fè konpetisyon non, m pa voye nou al fè konpetisyon. But, pa pran l nan men nou. Pa pran l nan men yo menm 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 menm. Se swa w avèk fi an oubyen w pa avè l. Ou pa ka avèk li pou w avèk plizyè lòt fi deyò. E si w pran yon maladi? Ou gen dwa al pran yon maladi ou pot ba li. Kounye a la sa w pral di l? Li menm ki konnen li menm, se sèl ou menm li te genyen. Kounye a w pot maladi an ba li. Ou pral fè l tiye tèt li. Pou granmesi. Ou konprann? So, sispann fè sa. Ok? Sispann fè sa. Epi medam pa voye nou al nan konpetisyon non avèk e gason yo. Piga y al kouche a fi, w al kouche, w al kouche a gason. Non, non. Nèg la twonpe w de twa fwa w pale avèk li li pa tande w, kite l. Kite li. M konnen anpil moun gen dwa kritike m pou sa m ap di a, kite l. Ou pa ka kite moun ap pede twonpe w epi ou menm ou rete la tankou yon bègwè. Non. Se pou demoutre moun nan sa l ap fè a pa bon, menm jan ou menm si w fè l sou yon sèl grenn fwa, l ap demoutre w l pa bon, l ap kite ansanm avè w. Ou konprann sa m di w lan? So guys, Se te kesyon sa m te gen pou nou jodi an, e m kontan pou tout repons ke nou ban mwen. E Fab, ou konnen w toujou fè jounen mwen, ou toujou fè jounen m klè, paske ou toujou ban m repons yo jan yo sipoze ye. Ayiti yo gen yon jan wi, yo di bagay sa yo. Yo di, pwovèb lan di Ayiti, ke asasen toujou pè san. Y ap bay kou but yo pè pran kou. M renmen pwovèb sa yo. Medam se te sa sèlman ki te gen pou jodi an. Pran nòt e make sure nou met mennaj nou chita m konnen nou tout ki la gen mennaj make sure nou met mennaj nou chita nou pale avèk avèk yo pou yo konprann nou e pou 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 yo sispann si yo te konn fè l pou yo sispann fè l ok so m espere ke nou te enjoy klas la m espere ke tout bagay ok m espere ke nou pase yon bon jounen ok pase yon bon jounen rantre lakay nou rele mennaj nou pale avèk li epi tout bagay ap ok mèsi anpil ok pou pou tan nou pou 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 repons nou pou tout bagay ok babay babay tout moun degaje nou rantre lakay nou ok. Pase yon bon jounen. Ok, bye bye. Bye bye. Ok, ou menm tou pase yon bon jounen. M apresye tout konsèy ou yo. Mèsi anpil pou tout konsèy ou yo. Ok, bye bye. Ok, ou menm tou mèsi anpil pou klas la. Ou menm tou pase yon bon jounen. Ok, bye bye. Hey guys, pase tcheke video m yo jodi an nan YouTube channel mwen Fun Fab Fabiola Fab, nou konn sa li ye deja sou Instagram mwen sou Facebook. So m pa ka tann pou mwen al banm love lan. Thank you so much. Subscribe and share.